Kòman nou ye tout moun, byenvini pou yon nouvo videyo sou chanèl la. Si ou fèk tonbe sou videyo nou yo, pa ezite abòne kounya, kite yon kòmantè, kraze bouton like la. Epi aktive klòch notifikasyon paske m toujou fè videyo detanzantan sou atis yo, m konnen k ap enterese w. Nan videyo jodi a, m vin pale nou de Glock 9, yo kondane nan prizon, epi beef 6 9 avèk Blueface la, alafen Lil Baby. M konseye w ret gade videyo sa jiska lafen pou w ka konn tout detay. 6 9 avèk Blueface, nèg sa yo nan gwo beef pou moman paske 6 9 te di Blueface pa janm peye bijou li konn achte yo. M te fè yon videyo sou sa, klike anlè a kounya pou al gad ki rezon ki fè beef sa te leve. 6 9 te di Blueface dwe yon pakèt lajan, ebyen nan moman kounya la tout bagay klarifye. TMZ te kontre avèk Mèt YC, Luxury an, misye rele Gabriel. TMZ poze misye kesyon de sa 6 9 te di Blueface pa janm peye bijou l yo. Gabriel te reponn pou l te di non, Blueface pa dwe yon goud, Blueface renmen mak yo a anpil. Epi l di konsa pou 6 9 la, sa se yon bitch. Gen yon lè li te kontakte yo pou l te achte bijou, yo pa t ret sou li, yo pa vann li anyen. I gotta ask, Blueface, he has a luxury NYC luxury tattoo on his face. What is up with that? He just loves our brand, bro. He just loves the brand? Yeah. Tekashi was trolling him online that he owes Fuck money or Tekashi. something. But does he, like... Tekashi tries to call us to buy jewelry. We do not sell to Tekashi. Why Shout that? out Blueface. Blueface did not owe us money. He just loves the brand. Yeah? Apre deklarasyon sa misye te fè a, Blueface pa t di anyen malgre se an favè l e 6 9 pa di anyen tou. Ann vire nan lòt news la byen rapid. Nou ka raple nou nan yon videyo m te di lapolis te arete Glock 9 pami 32 moun yo t ap chache yo nan yon gwoup gang pou afè rakèt avèk dwòg, ebyen gen nouvo bagay ki tonbe sou dosye sa. Madi Glock 9 te pase devan tribinal, misye plede koupab pou afè fo idantite e pou afè zam. Lapolis fè konnen Glock 9 itilize non yon lòt moun avèk tout nimewo sosyal sekirite l, epi adrès moun lan pou l te ka fè yon prè lajan. Erezman pou Glock 9 kou a te byen pase, li te fè 100 000 dola sou non moun lan. Apre sa, m ap fè nou konnen yo te kondane misye lè l te gen 16 an pou l pa t janm pot zam paske l te fè twòp tenten avèk zam yo. Ebyen, lè lapolis te arete misye, yo te jwenn yon valiz nan men misye. Lè yo fouye valiz la, yo jwenn plizyè zam ladan. E anplis, lapolis fè konnen tout zam yo jwenn yo, youn pa anrejistre. Sa vle di se yon bann zam ilegal yo ye. Misye te ka gentan fè plizyè krim ansanm avèk zam sa yo deja, e nan moman la yo akize misye kote l te fè tantativ pou l te touye yon moun. Glock 9 plede koupab, men yo poko bay misye santans li. Misye gen pou l repase devan tribinal 6 oktòb k ap vin la pou yo ka anonse l konbyen tan l ap fè nan prizon. E an pasan, m ap tou di nou, sa fè 52èm fwa Glock 9 antre nan bagay ki rele prizon an, sa etone anpil moun, paske mwen menm pèsonèlman, m panse se Kodak Black pami tout atis yo ki te antre nan prizon plis. Ebyen, kounya n ap tou konnen se pa vre. News pou fini an se sou Lil Baby. Nou ka wè misye te poste yon foto sou Instagram li, nou ka wè misye klere anpil, l ap byen flex. Ebyen anba pòs sa, misye fè konnen li fèk atenn 100 milyon. Sa vle di, misye nan tarif 100 milyon dola kounya sou net worth li. Li te tou fè konnen li p ap ralanti, l ap pouse pou l fè plis kòb toujou. Gen anpil atis ki felisite misye pou nivo sa li atenn lan, pami yo DJ Khaled, Lakya avèk anpil lòt atis ankò. Nou rive nan fen videyo a, se tout news sa nou te pote pou ou. Abòne kounya si w poko fè sa, like videyo sa si w te renmen l, pataje l avèk zanmi w, kite opinyon w nan yon kòmantè. Randevou pou yon lòt videyo, babay tout moun, baw, baw.